Salut, bonswa, kòman nou ye, mes chouchous, mes amours? Mwen tounen avèk yon nouvèl videyo pou ou jodi a. Depi nou wè m la pou kont mwen, konnen se yon ti prank mwen pote pou nou. Prank lan, kisa l ye? Mwen gen yon moun, yon zanmi m ki vin wè m, mwen kite l nan salon an. Mwen antre, li pa konn sa m vin fè, m vin enstale kamera, m pral fè yon ti prank sou li. Prank lan, kisa l ye? M pral di l mwen renmen l pou m wè ki reyaksyon. M pa konn kijan l pral pran sa, m pa konn kijan l pral pran sa, ak kijan l pa pral pran l. Kè m ap sote, m pa konn kijan prank lan pral pase. M ap rele l, m ap di l mwen renmen l pou m wè ki reyaksyon l. Mwen swete ou menm apre w fin gade videyo sa, abòne, pataje, like, kòmante, pataje chanèl la avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w. San ou bliye ou menm ki abòne deja, yon gran mèsi, e ou menm ki poko abòne ki pral fè sa, yon gran mèsi. Nou nan kè m, mwen renmen nou, mwen gen yon lanmou pou nou ki pap fini, ki san fen. Ann ale, m pral rele l pou m wè reyaksyon l. Michelet! Michelet! Vini m ba nou. Oh, avè kouche ou kouche? Ah, m pa fè anyen. M kouche. Yon ti fim m ap gade la wi. Ki fim li ye la? Ah, yon ti fim m gade. Oh, m ta gade fim mwen, m gon bagay serye pou m di w. Ki bagay serye sa? Chita non. Non. On bagay m gen pou m di w, m pa konn ki jan. Kabann nan dous wi. Wi. M gon bagay m di w. E vre? Yeah. Kòman mennaj ou ye? Ou pa pale m de li. Ou pa pale m de mennaj ou? M di la wi. Li sòti avèk Romini. Bèl bagay ou ka fè. M gon bagay m di w. E vre? Ya. Alò. Sa w gen? Non, ou di w gon bagay pou di mwen, m sonje gon bagay li pa pale avè mwen. Ou panse fè kè m kontan? Kisa n t ap pale? Ou te di m afè kòb la. Non, pa kòb. Sa pi enpòtan ke kòb. E m ap tande w. M pa gen pou m di w, m pa konn kijan w pral pran sa. M pa ta swete w pran sa mal non. Bon, kanmenm m ap tande w. M pa ka pa tande w. M pa wè kijan m pral di w sa, m pa vle w pran m pou move moun. Kijan pou move moun? M pa wè kisa w pral di m ki pral fè m pran w pou move moun. Sa depan. Men non, chak moun kapab degaje santiman yo. Oh, kouman w fè di santiman? Non, nan sans m pa di w santiman tankou, ou pa konprann sans m di w la. Lè m di w santiman, yon bagay ke l vle, yon bagay ke l renmen, yon bagay ki nan dezi l, pa egzanp la, Mwen kapab vin ak yon ide epi ou menm ou vin ak pa w. M pa la pou m kont yon opinyon yon moun vin avè l. E si m di w m renmen w? Si w di m ou renmen m, bon, m toujou konnen nou renmen mwen antanke sè frè. M toujou konn sa. Ki bagay sè frè w ap di la? M di w m renmen w w ap di bagay sè frè. Kijan renmen m? Renmen, renmen fi a gason. Kijan renmen fi a gason? Renmen fi a gason. M renmen w. Non, m twouve l biza, m twouve l biza. Kòman l biza? M pa ka renmen w? Non, m pa jis di sa non, men sa, men sa m wè se yon santiman pou gaspiyaj, se yon lanmou gaspiyaj, paske si w deja konnen m gen mennaj, donk, dezyèmman, ou zanmi li, m ta di ou se konseye li. Sa ka nan vant mennaj la, nan vant mwen tande. Cheri. Bon, m pa kwè se ou k ap pale a, m vrèman etone. Vrèman, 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 vrèman etone. M di w yon bagay ou etone. Gon bagay grav nan sa? Bon. M di moun nan m renmen l, l ap di bagay, l ap di radòt. Gen yon bagay grav nan sa. Kisa k grav nan sa? Kisa k grav nan sa? Paske m deja gen mennaj. M pa kwè nan sa w di a. M pral gad fim mwen tande. M pa kwè nan sa w di a. A kilè n ap mwen? Nan pou kont ou. M di w deja pale a, sa deja kòmanse pa nan santiman m menm. Sitou, jenès pa la, e se ou menm ki anndan chanm nan. M di m pa renmen w. Sa kounye a w ap di m. M di m renmen w, sa pa nan santiman m. Ou serye sa ou? Ou pa renmen m? Ou serye nan sa w ap di a? Èske w pa renmen m? Pa renmen w, si m ta di m pa renmen w, se pi gwo peche. Men, èske w panse nou ap janm ka ansanm? Sa fè m pa ka ansanm nan, depi w vle. Cheri, nou pap janm ka ansanm. Ou deja konnen m gen mennaj. Dezyèmman, ou pèdi Si ke ou te gen yon bagay ke ou te vle fè, ou pèdi tout okazyon yo. Dayè, lè pou m te fè tenten an tout pase. Aktyèlman, ak moun m ye kounya, kè m pa pèmèt mwen pou m renmen yon lòt moun ankò. Ou pa vle w ap di makak? Non. Mennaj ou menm ou konn kisa l ap fè? Kisa l ap fè? Bon, sa pa janm nan tèt mwen. Sa pa janm nan tèt mwen paske m kwè nan li. M kwè nan li, m kwè nan li. E m toujou di l, m p ap janm twonpe l. Kot mennaj ou? Kot mennaj mwen? Sensèman, li ansanm ak manmi l. Li di w l ak manman l? Sa k di w l ak manmi l? Bon, sa e nan tèt ou li. Sa e nan tèt ou li. Antouka, m p ap rete non. Sa w p ap rete? M vrèman dezole, m sezi. Vrèman, vrèman. M sezi, m sezi paske m pa t atann ke ou t ap janm di m sa vre. Mwen m panse blag w ap fè wi. Ki blag sa? Ou serye nan sa w di a? Kòman m pa serye? Ah, m pa kwè. Ou serye tout bon? Kijan w serye a? Kisa sa w ap di la? Mwen renmen w. Premye fwa w wè yon moun renmen yon moun? Non! M pa di se premye fwa. M pa di se premye fwa. Men nou fè tout tan sa zanmi. E dayè ou konnen m gen mennaj, ou se zanmi mennaj mwen, se ou k ap ba l konsèy. Kounye a dezyèmman, kounye a pou di m renmen m. Sa ka rive. Sa se yon foli. Kanmenm m ap di w. Yon foli renmen pou yon jou. Kòman pou yon jou? Kisa sa pral itil? Pou yon jou renmen mennaj ou? M pa renmen l pou yon jou, men ou menm renmen paw la se pou yon jou. Paske renmen ansanm avèk ou la, kisa m ka fè pou kounye a? Dayè mwen renmen mennaj mwen e l renmen m. E nou nan yon preparasyon pou n marye. Kisa w vle m fè pou w la? Bon, m vrèman dezole. Ou te di m ou t anvi wè mwen, m vin wè w vrèman. Men malerezman. Ebyen sa m te anvi di w. M pa kwè. Nou ap ka toujou wè legliz la, men m pa kwè m ap ka vin ladan l ankò non. M vrèman dezole. M vrèman dezole. Sa m pral fè legliz la vin? Hein? Sa m pral fè legliz la? Sa w pral fè? Bon. Se moun legliz sa w ye. M panse w ap toujou ale, w ap toujou al legliz la. Men, m vrèman dezole nan sa w ap di m nan, m pa t atann ke w t ap janm di m sa. Ditou, ditou non. M pa t atann ke w di sa. Mawozo e. Non. Kisa m manke? Pou fi sa m met mawozo. Kisa m manke? M jis, mennaj mwen fè m avèg, m pa wè. Kisa l genyen m pa genyen? M pa wè, m di w mennaj mwen fè m avèg. M pa wè de okenn lòt fi. Bon, ou ka di tout sa. M espere w ale byen a mennaj ou. Bon, kanmenm, m panse gras a Dye nou pale byen. Ah, m vrèman sezi. M vrèman sezi, m pa t atann avèk tout sa yo. M te toujou atann ke ou t ap toujou yon konseye pou mwen. M pa di ke ou pa ka renmen m tou non, m pa kritike santiman ke ou genyen an tou, men jis m pa ka fè anyen pou ou, m vrèman dezole. M ka toujou zanmi w, nou ka toujou pale nan telefòn, men vin lakay ou se vrèman dezole. M pa bezwen zanmi w. Bon, sa ka rive, men m kwè pi devan ou pral wè kanmenm se te yon byen. Se te yon byen, si ke mennaj mwen ta vin konnen ke mwen ansanm avèk ou, e men nan kisa mwen ansanm avèk ou, m panse li ap vrèman parèt biza pou ou. Kanmenm, menm si jodi a ou kapab di m mawozo, ou wè mwen imilye w nan sans lan, men m panse yon jou ke w ap konprann sa. M p ap rete non, m prale. Bon, menm rès fim nan m p ap rete gade. M prale dèyè. Ou pa pou tann Jenèz? Non, m p ap ka rete. Ou pè m kounye a? Bon, m pa jis di m pè w, men pou le moman m oblije pridan ansanm avèk ou. M oblije pridan ansanm avèk ou. M ale. W ap kite m la pou kont mwen? Se vre. Oblije. M panse m te ka fè ti detant, gade fim ansanm avèk ou, m te vrèman fè w konfyans. Bon, men malerezman. E si mennaj mwen ta konnen yon bagay konsa tou cheri? M tou flanch. E m renmen l anpil. Vrèman dezole m ale. M pa rete non. Kote w ale? Oh. Non, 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 Zaou. Lage, lage, m ale. Ki bò w prale a? M ale, m ale. Ah. E pa menm di m non. Ah. Men, men Zaou. Ah, m ale. M ale, m pa rete non. M vrèman dezole, m pa rete. Oh. E si m di Jenèz ou vin la, ou vin fè kadejak sou mwen? Vin fè kadejak sou ou? Bon, m pa kwè Jenèz ap janm kwè yon bagay konsa. Jenèz pral plis kwè w ke mwen? Bon. Sa ka rive, men ou konnen nan tantativ ke w ap fè yo, se yon fason pou kache vi m tou. Pa rapò ou konnen m gen moun mwen anpil. Ou konn tout sa? Si m ta al fè bagay sa, mennaj mwen ta vin konnen, bon, m panse li ap gen. M pa merite lanmou mwen. M pa di w pa merite lanmou, men chak m panse w ap jwenn yon moun kanmenm. L ap ba w lanmou. L ap ba w lanmou, m vrèman dezole. Ou fè m wont, wi. M pa fè w wont, m pa fè w wont. M pa fè w wont, men m p ap kapab, m p ap kapab. Kòm ou di ou p ap ka zanmi m, nou oblije pa zanmi. M di w bagay ou meprize m. M, e pa meprize. E pa meprize. Ou wè nan moman m plis fokis sou mennaj mwen, sou jere relasyon mwen antre ak mennaj mwen. Pase m met nan tèt mwen li fidèl avè m. M met nan tèt mwen li fidèl avè m. M pa oblije fè yon seri de bagay. Menm jan w sot di, kisa w gen mennaj mwen pa genyen? Ou pale twòp nan tèt mwen. Non, e pa pale twòp. Ebyen ok, dezole m ale. Ou mèt ale. M panse n ap wè nan legliz la. Ou mèt ale. W ap di jenès m ale. Michelet! Vini m vini m pale w! Vin non. M pa prete. Son prank. Oh! Sa ou! Ah, sa ou ta, ou pa ta fè m sa. Ah. Sa ou chè, ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa. Ou fè m sezi, wi, m vrèman etone. Ou ta tou al lakay mwen, wi. Sezi pou kisa? Hein? Sezi pou kisa? M sezi. Bon, m pa ta ka renmen w? Si w pa t konnen m te gen mennaj, sa ou. Ou konnen m gen mennaj, lè fini bon ti zanmi w. E ou konseye, se ou k ap di m men kisa m dwe fè. Sa ka rive. M vrèman sezi. M vle sou prank. M sezi, wi. Men eskize m sa ou, pa M santi m pale avèw yon ti jan di m pa konn pale avèw konsa sa men eskize. Oh! M sezi wi. Ebyen mes amours ti prank lan fini la m swete nou renmen ti videyo a pataje like kòmante epi map tounen ak yon lòt prank pou nou ki pi rèd. Zaou m gen pou m remèt ou sa wi. Kibò? Map remèt ou sa. Lakay mwen an? Zaou! M ale tchao. Zaou sa fè non map remèt ou li wi.